Èske m pa t di nou sa? Pwoblèm Biden nan gen anpil moun ou wè k ap touye tèt yo pou al fè paspò p ap antre. Gen anpil moun ki apwouve ki p ap antre. Anpil moun se jou yo fache yo di w se egri, m pa konn poukisa egri. Konprann? Lè yon moun ap di w gen moun nan nou la lontan, gen anpil moun ki la lontan, kijan pou nou ta fè egri de sa? Ebyen ou konn sa k fè anpil moun pa ka antre? Ou konn poukisa gen anpil moun ki gentan gen tikè yo, ki kite èpòt Ayiti, kon yo revoye pòt Etazini, ki koswa kote yo prale a epi yo retounen yo bak Ayiti? Ou konn sa k fè sa? Se paske lè yo rive Etazini, yo pral fè sa yo rele the biometric, sa yo rele fingerprint la. Fingerprint, the biometric la, li gen lòt bann bagay ladan l. Yo fè yon ti small interview avè w. Pou yo make sure ou konnen. Paske otomatikman yo konn nan ki peyi, yo konn ki peyi Ayiti ye. Tout bagay se raketè ladan l, tout bagay se magouy. Pa bliye Ayiti se yon peyi ki plen gang ladan l. Paske nou pa gen moun ki konn sa k nan gang, sa k pa nan gang. So tout bagay sa yo y ap fè anpil atansyon anvan yo kite yon moun antre la. Imajine w, yon moun ou pa konnen. E imigrasyon di w se te fanmi w li ye, w ap okipe l. Ou pa ka pran yon totally stranger. Ou pa menm konn moun nan, yon moun etranje w pou w pran l. Sa vle di yon moun at least 2 zan. Ou toujou ap voye ti kòb ba li, ou toujou ap pale avèk, yo genyen tout sa. Ou pa bezwen enkyete w, aplikasyon pa mande w, ou pa bezwen enkyete w, y ap jwenn enfòmasyon an. Here we go. Lè moun sa rive, paske moun nan k ap sponsor la, li fill aplikasyon an. Li reponn tout kesyon an. Ou menm an Ayiti, sa se imigrasyon mande w pou ouvè yon account. Ou ouvè yon account, yon email, nan imigrasyon an, lè yo ekri w, ou menm yo ekri w, yo konfime w, si yo ba w randevou pou w ka wè. Apre sa, that's it. Tout kesyon se sponsor a ki ekri yo. Tout bagay fò w konnen. So, kisa yo fè? Kounye a w fini, yo di w, w apwouve, panm ou rive. Kon w rive, y ap poze w kesyon. E moun sa yo, lè yo poze w kesyon, yo poze l de twa fwa pou yo wè si w p ap bay manti. Èske w konnen entèl? Depi ki lè w konnen l? Èske se fanmi w li ye? Èske ki. Kounye a la, ou pa, bon, si w gen malè, gen defwa moun nan pa menm pay attention menm pou l konn adrès kot moun nan rete. Yo konn mande moun nan konbyen pitit li genyen, kiyès ki manman l, kiyès ki papa l, kiyès ki frè l. Gen de kesyon tou yo gen dwa pa mande w sou devèn pou yo gen dwa poze anpil kesyon. Paske si yo wè aplikasyon w lan gen yon bagay suspicious ladan l, y ap poze anpil kesyon. Sa vle di si w pa konn moun, pa kite moun al aplike pou ou, epi tandiske lè yo pral poze w kesyon, ou pa konn anyen. Kounye a, paske lè yo poze w kesyon, aplikasyon an devan yo deja. Y ap wè si se te menm bagay la w ap reponn. Se sa k fè ke mezanmi, si w gen yon moun w ap antre Etazini, make sure ou fè yon kopi. Pou moun nan repete l, fè l repete tout, fè l fè yon etidye tout sa k nan aplikasyon an kote w rete. M ka konprann gen moun ki pa vle bay tout enfòmasyon yo. Men si w konnen moun nan pa pwòch ou, pa antre l paske si w pè ba l enfòmasyon w, pou l pa pèdi viza sa a.